yo tout blese. Oh, m ap swiv ou. Aswè, y a okipe kò blese yo. E se pa se mètrisi ke nou sommes guéris. Wi. Y a okipe kò blese yo. M ap swiv li. Apre ke tout moun te fin tonbe dakò, yo ta òganize yon gwo rasanbleman sou abitasyon Mewòt, nan Lakayè, nan dat ki te 18 me 1803. Dapre kèk istoryen ayisyen, gwo rasanbleman 18 me 1803 nan Lakayè a pa t fèt pou kreye drapo ble e wouj la. Gwo woumble a te fèt pou konnen kijan aksyon jeneral yo pral pran pou kilbite blan franse yo deyò e deklare endepandans peyi Dayiti. Sou kesyon kreyasyon drapo ble e wouj la, men sa kèk istoryen ekri. An desanm 1802, Petyon te fon frap ak kèk sòlda franse yon kote nan Lwès ki rele Pye Wou. An fevriye 1803, Franse yo te pibliye nan jounal ke sòlda endijèn yo, lè batay Pye Wou a, te kouri kite yon bann drapo franse. Kidonk, sa montre ke se pa t pou endepandans ke y ap goumen, men pito pou yo reprann libète yo ke yo te pèdi. Petyon voye kopi jounal sa bay Desalin, ki lè sa te Tit Rivyè Latibonit. La menm, Desalin rache moso twal blanch ki nan drapo franse a e l te fè koud moso twal ble a anwo ak moso twal wouj la anba. Se konsa, dapre kèk istoryen, dwapo ble e wouj la te kreye. Sepandan, gen kèk save ki ta vle fè kwè ke se pa konsa bagay yo te pase e ke bon jan koulè premye drapo ayisyen an se ta pito nwa e wouj.